Soufrans k ap rache kè m, m ap mache ak ti komès m yo nan lari a. Se sa k fè m fè anpil kredi nan mache a. Lè w wè m mache avè yo nan lari a, m pa vann yo vre non. M konn fè 2 semèn, 3 semèn ak yo nan vant, nan men m, m ap pwonmennen yo, m pa ka vann yo. Se m pase yon kote bò mache a, m ay kote yon moun, m mèt pa rekonèt li, Bondye toujou fè moun nan frape kè moun nan, epi moun nan toujou vann mwen kredi. Nan fè kredi, fè kredi, m achte la, m achte la, m achte la. M kabre tout moun sa yo. Lè m fin fè mache la, yon 8 moun nan mache sa. M vire nan lòt mache a. Yo pa konnen si m te fè kredi la. M fè kredi, m fè kredi, m fè kredi. M di, Senyè, sa sou kont ou. M ap fè tankou Abraram, sa sou kont Senyè a. Tankou lè Izarak di, Papa, m wè w pote bwa, ou pote kouto. Kot belye a? Abraram di, sa sou kont Senyè a. Ebyen, se konsa. Li di, kiyès, ki moun li pral sakrifye? Wi, li di sa sou kont mouton an. Kot mouton. Li di sa sou kont, Abraram reponn, li di sa sou kont Senyè a. Enben, se konsa tou, m fè kredi yo, m fè kredi yo, m prete ti kòb, m prete ti kòb, m di sa sou kont Senyè a, men m pa konn kote y ap soti. Men kè m ap rache, m fennen anba lapenn. Lè ou wè yo te jwenn mwen an, dlo k t ap vide nan je m. Ou wè, m jwenn avèk nou la. M pase anpil, anpil soufrans, anpil kalamite, m mal dòmi, mal manje, mal manje. Gen de pafwa, m ale nan mache a, si m jwenn ti tèt lam nan, m achte y pou m jwenn chabon pou m bouyi, m pa jwenn. Pou m jwenn yon ti aran, m pa kapab. Nou bouyi konsa, m ba timoun yo manje. Nou bwè dlo lam nan, li pote gaz nan vant nou, e sa k fè m pa an sante konsa. Men kisa ki fè w pa janm pèdi lafwa nan Bondye? Bon, m konnen Bondye se Bondye li rele. Anvan pou w jwenn yon delivrans fò w soufri. Fò w soufri anpil pou w rive jwenn yon delivrans. M pran kè, gen de pafwa m di Senyè, m pa ka soufri ankò si se pa pou timoun yo. Gon lè m di, si tèlman m soufri timoun yo ap soufri, m ap achte yon finara m met nan yon kola, m pran tout, m pati avèk yo. Se manman yo ye, m ba yo kola pou yo bwè, fò yo bwè. Kòm yo fin bwè, m ta bwè tou. Leta ta pran nou, yo jete nou, mizè nou ta fini. Lè m gade, yo di si yon moun konnen ou kite soufrans fè w tiye tèt ou, w ap pi soufri devan Bondye. Se sa k fè m pa fè sa. Men pou mizè m andire, m santi m te ka fini ak tèt mwen, m te ka fini ak tèt timoun yo, pou nou fini ak sa. Lè nou mouri, nou p ap konn anyen ankò. E pa yè ak jodi a m ap soufri. Depi m timoun m ap soufri. Manman m ap pase mizè, m jwenn manman m ap pase mizè, papa m kite manman m ake nou nan men l, epi mwen m vin jwenn yon moun tou ki kite timoun yo nan men m tou, m soufri menm mizè manman m t ap pase a. La m poko janm jwenn yon soulajman depi Bondye mete m sou tè a la m ap viv. Ou poko janm jwenn yon soulajman? Soulajman anba mizè? Non, mizè a anpil sou mwen. Mizè a anpil sou mwen. Mizè a twòp pou mwen.